Ou menm ki se kretyen, m ta renmen w tande sa e konprann li. Fòk mwen reyisi kanmenm, paske moun mwen avè l la pa konn fè echèk. Fòk mwen travèse dlo a kanmenm, paske moun mwen avè l la pa konn fè nofraj. Fòk mwen sòti la tèt hot, paske moun m avè l la pa janm sòti tèt bese. Sa petèt w ap travèse a, fòk mwen reyisi ladan l. Lopital la, fòk mwen sòti ladan l, paske moun m avè l la pa janm pèdi batay. Byen petèt m ka ap travèse yon moman difisil. Byen petèt sa ka rive m lopital, sa ka rive yon aksidan pase. Men pa bliye la parole de Dieu dit, je connais les projets que je forme sur vous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Byen petèt, sa m ap travèse a, se nan pwojè de pè Bondye ke l ye pou mwen. Jozèf pa t ka konprann lè frè l yo te vann li, lè madan Potifa te akize l, èske se te pwojè de pè de Dye? David pa t ka konprann, twa jèn Ebre yo pa t ka konprann lè yo te nan founèz la. Men, moun m ap mache avè l la pa konn fè echèk, donk mwen menm, li s on obligasyon. Ke l'on veuille ou non, ke moun vle, ke moun pa vle, ke mechan vle, ke mechan pa vle, ke le dyab vini pou detwi, egòje e tiye, men mwen menm, m ap reyisi kanmenm, paske moun m avè l la pa konn fè echèk. Se sa la parole de Dieu fè m konnen. E m kwè ladan l.